Mesye. E pa mesye a fin pran nimewo m li pa rele m. Ebyen kòm se la l pa t bezwen m vre, li te jis bezwen pran nimewo a. Tèt chaje. Alright. Se jezi wi. Gade menm pran nimewo demwazèl la depi lòt jou kounya men telefòn nan gate pou m si o gade istwa la. Kote m ap kontre a manzè? Malgre m leve m vin sou plas la la, m vin wè li. M pa konn ki kote manzè ta soti a la non men, pou m ta rekwaze avèk li ankò non paske se yon fanm m pa ka pèdi non men. M pa santi m pa konn ka pèdi fanm sa non. Se sèl fanm m gentan renmen, li fè m renmen l anpil men. Antouka, fò m chèche tou, fò m wè si l pa vin sou plas la jodi dimanch. Bon, pou mwen. M pa wè w lontan non. Sa fè lontan m ap vin sou plas la la m pa janm kwaze avè w monchè. M pa wè w, m pa panse ou raje paske m pa enpòtan nou menm ditou nou peyi a monchè men. Tèt chaje man. Sa w gen menm? Sèlman men, lòt jou m sonje lòt jou pandan m vin sou plas la epi m te kwaze avèk yon ti dam. Men ti dam nan yo, li gentan kòmsi li boulvèse lespri m anpil. Tèlman. Ou pa renmen fanm? Pa tèlman sa, paske sa se dènye, yo, sa se dènye fanm pa m kòmsi, bagay, paske se yon moun ki trè janti li ye bagay sa yo. E m santi lè sa m te gentan wè jodi a dimanch. Depi li fin ban m nimewo l, epi telefòn mwen tou pèdi, m pa janm kwaze l. Kounye a jodi a m oblije ap mache la pou m wè ki kote m ta wè l sou plas la la. Plas la anpil la wi men. Si w pa vini nan liy dèyè yo la, konnen li bò isit, paske ou konn kòman plas la ye, anpil, anpil moun bò isi a la, men si nan liy nan la, ou ka pa wè l la. Paske si se la ou te rankontre avè l, li ka pa la jodi a, ou konprann? Paske fò l pran ti poz li, fè ti poz, ti poz. Ebyen, antoulèka, pa gen danje, m kontan wè w wi. Ni mwen menm tou wi baz. M kontan wè w jis. Paske m pa konnen si m t ap kontre avè w la konsa non. Se yon jou sa. Kòm ou di telefòn ou pèdi? Ya, telefòn mwen pèdi. M pa konnen. On lè ankò depi m kwaze w, epi m ap ba w nimewo telefòn mwen epi. Pa gen pwoblèm. N ap kenbe kontak. Ok men. Respè pou ou. Respè, respè. Dakò. Ya. E petèt, si m fon chita la, e petèt m ap wè l. M ap wè k ap fon pase sou plas la, paske jodi dimanch, m rete kwè. L ka pase. M ap wè l k ap pase jodi a. Se sa wi. Woy! Men madanm mwen! M anfòm, mwen anfòm. Kòman ou ye? Sa k ap fèt? Mwen la, m poze. Ou anfòm? M anfòm. E la m ta kwaze avè w. Enben, oblije cheri, e pa fòt mwen non. E pa fòt mwen, ou konnen m ap bonèt pou ou wi. Ou pa t bezwen m vre, si w te bezwen m ou te gen nimewo telefòn mwen. Non, e pa fòt mwen. Men, se nòmal. Se nòmal pou poze m kesyon paske se pa fòt mwen, telefòn mwen pèdi. Telefòn ou pèdi kòmsi lè w pa t kapte nimewo a pou te mete telefòn. Nimewo vin anpil. Ou konprann? Nimewo vin anpil. Sa fè m oblije bliye nimewo a men tout sa m fè. Epi tou m pa renmen pale sou telefòn. Baby, ann al fè ti kraze. Ou prese? Paske m pa t atann si m t ap kwaze avè w. Men sa p ap tèlman pwoblèm non. Ok, mèsi. Sa fè mwen fè mal. Fò ta di kòmsi ou se yon moun m te gentan gen menm plis ke 2 an. Se vre, tèlman mwen. Ou vrèman manke m wi, ou vrèman manke m. Waw. Talè, pa bò chita non, m ap mete yon bagay jis la. Konnen m toujou, etan done ke se gason m ye, m toujou mache avèk sa yo, bagay sa yo. Ou konprann? Se gason ti chita. Ou mèt chita la. Chita la. Non. Chita la pito. Ou mèt chita la. Avanse. Bon, pa gen pwoblèm. Mwen nan leson, men madanm, jan m wè w ap di m chita la. Chak jou, chak jou, chak jou toujou ap poze m kesyon sa yo. Men, mwen rete kwè. Si m te gen madanm, m pa t ap pèsiste kòmsi. Malgre m fè tout tan sa m pa wè w, epi pou m still ap chèche w nan tout kwen peyi a. Ou ka ap chèche m paske w gen dwa bezwen yon amitye ansanm avè m, sa pa vle di m pa renmen w pou sa non. Waw. Kòm ou pa vle konprann mwen, m panse se ou k ap konprann. Ebyen. Ou konnen, si m te kenbe nimewo a nan tèt mwen, kanbyenmenm m t ap oblije rele w, li mèt sou telefòn mwen. Kèk zanmi m bay sa yo, e ou ka retounen ban mwen ankò wi, paske l ap vrèman enpòtan. Pa gen pwoblèm non, ban m rete l. W ap ekri l oubyen m ap ekri l? Non, m ap. W ap ekri l? M ap ekri l. Se, oh, m gentan damou anpil. Franchman, m santi m damou. M ap dòmi, m ap reve w. Ou serye? Wi. Franchman. Ebyen, Dye voye m sou ou tou menm. Mèsi. M panse kounya l ap nan kay ou, whatever. Wi, kounya. Nenpòt lè l ye an. Telefòn ou mèt pèdi oubyen gate, w ap jwenn li. Wi, m ap rele w kanmenm. Dakò, bebe. Baby, ou sonje lè nou te sou plas la, pa vre? Wi, m sonje sa. Lòt jou lè nou te rankontre a? M sonje sa. Monchè, lè m rive lakay, m pa ka dòmi non, epi. Sa k pase? Fò m ba w manti. M santi lanmou nan kè m. Ou serye? Di m kilè w ap ban m prèv. Prèv ou renmen mwen avè w. Men bagay serye k ap rive la, ki prèv yon moun pral bay ansanm avèk sa? Wi, m konnen sa ka deranje w, men kè m pèmèt mwen di w sa, m oblije di w li. Wi, kè w pèmèt ou di m sa, men mwen menm m pa janm di w anyen de tout sa w di yo non. E sa fè. Byen ke oparavan m sonje m te kwaze avè w, m te di w wi, m bezwen yon mennaj vrèman, men m pa janm di se ou menm l ap ye, poutèt m fèk kwaze avè w. Sa gen la? M te vrèman franchman kwè nan ou. Konsa moun kwè nan moun byen rapid kounya? Non, m pa di l byen rapid, men ou pa konnen kijan sa te fòse m. Ou pa konnen kijan sa te fòse m paske m te gen lontan m ap chèche yon moun kòmsi pou m fè vi m, m pa ta renmen kounye a. Pandansetan, m vin rankontre w la epi pou m te, se kòmsi m te tounen a zewo pou m ap fè plis tan ankò. Wi, m ka eseye konprann sa, men pa pandan w fenk tan m ap pase a la, dayè ou pa konn ki jan de moun mwen ye, ou senpman wè m, ou rele m, m konprann ou, m fè ti chita pale avè w. Cheri, li gen de bagay pou m di w, paske pa bliye, lòt jou nou te rankontre, jodi a se yon dezyèm jou li ye. Wi, chans pou ou. Epi tou, ou pa konnen si nimewo a, si telefòn mwen pa t pèdi, lè konsa, M rete kwè pou mwen menm, m t ap gentan, m pa kwè m pa t gentan antre legliz la non. Franchman, sa pral depan ou menm. Si ou te vle, m rete kwè m t ap gentan legliz la. Èske w pa gen madanm? Ban m di w. Si m ap avè w, m ap avè w. Baby, m pa wè kisa m te ka di w non pou w ta konprann mwen. Paske si se mwen menm, m te gentan asepte avè w. M pa gen madanm. Si m te gen madanm, franchman, m pa t ap vin konfize w. E si m vin konnen ankò? Non, pa gen anyen w pral konnen. Ou mèt fè m konfyans, pa gen anyen m pral konnen. M ta swete. Baby. Pou m pa wè pwoblèm avè w pi devan. Non, pa gen pwoblèm. Di m sa w deside. Kisa, èske l ap posib kòmsi pou m fè yon ti mennen w soti? Byen si dimanch ankò, paske m ap gen telefòn, epi m ap rele w pou n fè yon ti soti. Sa w di? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Men kisa pou m fè? Al chèche w lakay ou oubyen m ba w adrès ki kote w ap tann mwen oubyen ki kote m ap tann ou? Ou gen dwa di m kote w ap tann mwen epi m ap tann ou lakay mwen. Ebyen ok, m ap rele w nan telefòn, epi m ap di w ki kote w ap jwenn mwen, epi pou nou pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Depi w rele m, w ap jwenn mwen. Wi, m kontan wè w, franchman. Fè yon ti bo pou mwen, silteplè. Ebyen, m deplase wi, paske m ka fè plis tan ke sa. M ap deplase avè w. Non, men nou p ap fè menm wout, paske m ap fè yon ti. Non, kòm. Paske m t ap sòti. Non, kòm nou deja sou plas la la, n ap mache pandansetan. Dayè, ou mèt kote w ta prale a, m te pale avè w. Non, cheri, ou pa bezwen rive jiske la, paske nou p ap fè menm wout. Wi, ok. Ann soti ansanm, pa bezwen. Dakò. Baby, ou wè lè ke kòmsi m santi m ou nan men m konsa kòmsi m alèz avè w, bagay sa yo, m ap santi m alèz. Dayè m pa konn tou cheri, si nou te rete konsa m t ap santi m byen wi, men m pa konn si m pral vin jwenn pwoblèm nan relasyon an. Mwen mèt ou alèz baby, ou mèt kwè nan mwen, ou mèt konte sou mwen. Dayè. Non, m konn nou menm gason kòman nou ye, oparavan depi nou fèk fè yon fi, se bèl l ap tande, byen fasil pou te vin fè. Ebyen, baby, e isi m ap fè wi, e ou menm? Ebyen, pa gen pwoblèm, peace. E m te kontan wè w paske sa te pase m anpil. Peace. Kounye a la, m pa konn kilè n ap rankontre ankò. Men m ap. Pou mwen, men kounye a w gen nimewo m, kounye a w ka rele m. M gen nimewo w, kòmsi si m te gen telefòn m pa t ap tann dimanch ankò. Ebyen, kòm ou pa gen, w ap reziye w. M ap tann dimanch, kanbyen menm m ap wè w, m ap wè w la. Pa vre? Wi, mèsi. Ebyen, ok, m ap tann ou devan dimanch, si Dye vle, paske fòk m wè w. Ale, fè w byen. Fè yon ti bo pou mwen, fè yon ti bo pou mwen, souple. Mèsi. Si, kòman m kwaze avèk manzè mesye? M santi m fyè wi. Manzè gwo, li won, li bèl bagay sa yo. Bon, antoulèka, m ap mete, m ap fè yon jan avèk relasyon an. Paske m gentan konnen l p ap fin kwè, paske gen anpil nèg yo ki tèlman bay pawòl, fè fanm kwè de yo, men kanmenm m ap jere relasyon pa m nan pou l ka rete la. Mesye a pran nimewo w, ou kwè l pral ban m foto dimanch si vle pou nou pa rankontre? Ou kwè tou l pa pral blo m nan relasyon an?